ka fè pèsòn moun konfyans. M bay ti vòlè y ap bay pou ti branzo a fè chabon yo. Men i gentan fè premye pati chabon an, i vann li. I pa janm ban m on goud. I gentan sanble bwa ankò, y ap vin fè chabon tankou i konnen bwa yo se bwa manman l avèk papa li te ye. Jodi a m ap fwenn chita la pou m ka jwenn ansanm avè ti brazo. Fò m jwenn ansanm avè l kanmenm. Kounye a, e pa rapò m ap fè pou l ankò, se fout la kout pèl m ap pran l pou m fè l kite vòlò. On ti brazo kite vòlò kanmenm. Fè l kite chat. Lè m gen Don Dèdè la, m bezwen kòb pou m voye ba li pou l ka etidye. Menm si m tande se nan fanm li ye, men yon papa rete yon papa, fò m ede l pou l pa nan fè zak malonèt, pou l pa tonbe nan kò kidnapè. E fò m jwenn avèk ti brazo. M ap chita la, m ap chita la. Jodi a la, m ap fè yon travay pou li. Ou pa ka fè yo konfyans vre. Ou pa ka fè yo konfyans. Jeffrey, oye, tenía mucho tiempo esperándote, sí. El tiempo que nos dio tu abogada, porque tenemos que resolver eso rápido, tú lo sabes, tú tienes que emigrar y yo tengo que resolver una cuanta cosa. ¿Qué te dijo ella? Wow, tú supiste. Por supuestamente que hoy yo estoy esperando la llamada de ella. Sí. Y ella me dice que me van a llamar, entonces por eso que yo cogí para acá. ¿En serio? Para que cuando ella me llama, Ajá. ¿tú me entiendes? Eso es planeado. Está bien planeado. Cuando ella me llama, y por ese motivo que yo cogí para acá. Mira, Oh, ¿en serio? Aló, ay, la abogada llegó. Sí, fue que me llamó, yo te dije por eso que yo cogí para acá. Buenas tardes. Sí. Ah. ¿En serio? ¿De verdad? Sí. ¿Y a qué hora usted puede pasar por aquí? Ok, aquí le esperamos. No ganamos, no ganamos. Pero mira, mira. Lo vamos a dejar seco. Pues, como te iba diciendo, sí. Como te iba diciendo, me voy a poner el pelo largo, me voy a poner... No, pero yo lo voy a cambiar de jipeta. ¿Serio? Oh. Hola, amor. Amor. ¿Cómo tú estás? Bien. Oh, Jeffrey. ¿Cómo estás? ¿Tú estás aquí? Estamos aquí, estamos ¿Tanto tiempo, primo? Estoy aquí. Oye. Estamos aquí. ¿Cómo te ha ido? Yo estoy bien. Estamos en conversación. Sí, estamos aquí hablando que yo me voy a poner mi pelo bonito. Eso está bien. Yo estoy adentro. Está bien. Está bien. Está bien. Mesye, yon jan mwen te lakay la pou manje isi papa. Chak jou leve chita, anyen pa janm fè ti sòti. Ba menm sè m nan pou fè ti sòti, wè sè m toujou ap travay. E mwen rete lakay la pou kont mwen, leve chita, tout ti m bouke. E m ta vle sòti paske m gen lontan m pa wè mesye a ki t ap pale avè m nan. Malgre m te konn refize misye vre, men m ap panse. Gade m byen. Ou wè, an, ou t ap mande m de fè pleyonas. Mwen m ka fè pleyonas, m wè pleyonas w ap fè sòti. An, ban m vag, tande. Oh. Koz de frè a misye te ban mwen pou li fè. Panse misye te bay sou bay serye vre. Li gen rive fè bagay serye. Dezyèm fwa ankò m panse. Sa yon frè li ye tou? Bon, ou konnen, sa vle di se prèv lanmou m gen pou ou. Oh, poukisa w egzajere? Dezyèm fwa ankò l ban m flè a ankò, m pran flè a, m jete l nan men l. Bon, mèsi, mwen wè se kado. Mwen wè se kado, mèsi. E mwen tou nan kado la. Mwen se kado, sa pa merite, m pa ka li kado. M pa t merite fè sa paske Paske si w al dèyè m konsa, se sou bagay serye li ye. Mwen m pa t merite fè l sa menm, paske m pa renmen m ap fè moun soufri. Ata mwen menm lanmou n ap fè m soufri, m wè kòman sa di. M ap soti nan jou 4 menm pou m rankontre avè l, pou m mande l eskiz pou sa m te fè yo, epi pou nou kwaze, pou nou pale kèlke choz ki vle nou ale. Pues bien. Cuéntame todo. Aquí. Ey, que no lo sabe todavía. No lo sabe. Vamos a darle el cuello, porque ese tipo no es nada. Ese cuarto vamos a liquidarlo con todo. Ey, la de la abogada, quizás. Lo de la abogada. Pues sí, como te iba diciendo, yo me voy a poner mi pelo rojo y me lo voy a poner muy, pero muy lindo. Me voy a hacer un viaje para un resort, mi amor, a darme banquete. ¡Ja! El que no me agarra. Cheri, cheri. Nèdi. Bon, ou nèg sa la poko vin la menm depi maten? Oh, mesye sa kite kay la, mwen menm mesye sa mwen pa wè l menm. Mesye sa pral kanse. Ok. Pa gen pwoblèm avè l. Mèt kite kay la mwen fòk mwen vin yon jou. Fòk vin yon jou kanmenm. L ap vini. Fòk vini. Pa gen pwoblèm. Kwesi. Oh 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 oh. Papa. Afè poulen. Ou la? La, m la. Hey, hey. E pa ti dòk pase la menm salye l pa salye m kounye a mwen se ènmi l. M te la wi. M te la. Oh baba oh. Pa souke non, pa souke non. Pa Oh baba. Pa souke. Oh. Kote? M te la, m te la, papa, m te la. Kote? M te la, m te la, m te la, m te la. Ya papa, ya papa. Ajenou, ajenou. Ajenou. Kote? M te la, m te la. M te la. Qué raro. Qué raro, Jeffrey está aquí. Hay un movimiento raro, parece que Jeffrey se mueve con dinero. Tanto tiempo que no he visto a Jeffrey. Hey, kite m di sa an kreyòl. M pa gen konfyans tèlman nan kouzen sa. Kouzen m sa tèlman se yon nèg ki tout afè lajan, lajan nèg ki gen. M pa konprann non. De verdad no entiendo. Voy a salir. Bon, m ap pran ti van m nan bagay. Konprann mwen nan mawon, nan mawon tou papa. Nèg yo ap lage ti gede nan mouda m. M pa kwè bò isi a pase bò isi a menm. Wout bò isi a, m pa kwè nèg sa yo konn fè wout bò isi a menm papa. M poze m la m pran ti van m papa. M nan mawon, m nan mawon tou. Nan papa. Mwen nan mawon, m nan mawon tou papa. M pa kwè nèg yo ap pase wout bò isi a menm. Yo ap konn fè wout bò isi a sa yo. Poze m la. Se la pou m ta wè w. E la pou ta wè m, kisa? E la pou ta wè m. Men wi, se la pou m ta wè w menm. Ah, kisa? Tout chèche n ap chèche w. Sa pou fè m ta fin nan? De mò pa kontre, men de vivan kontre, frè m. Ah, men sa k genyen, sa k ap fèt? Ah, ben. Ah, men gade sa, gade sa. Non, ki vle di men. Non, ou te di m konsa, ou t ap jwenn ansanm avè m tout kote m ale, ou panse patwon pa t ap ban m zam? Ah, men bon zam, sa w ap fè a zam ou an? Non, m avè w n ap jwenn. Sa w ap fè a zam ou an? Non, m avè w n ap jwenn kanmenm. Rale zam ou an non, rale zam ou an. Bon, m avè w nou jwenn. Rale l. Rale l. Non, kounye a, mwen, non, mwen avè w n ap jwenn. Non, fò nou jwenn. Fò nou jwenn. An nou jwenn. M pa te di w, m pa te di w mwen avè w n ap jwenn kanmenm. Non mwen avè w nou, m pa te di w mwen avè w m ap fout joure jodi a. Se vòlè nou ye. Lè patwon an mete nou travay, ou menm ou p ap nou p ap travay. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Se vòlè w ye. Se vòlè w ye. E m ap konn tire w jodi a menm. M ap tire w jodi a. E kounye a kote konpayèl ou a? Se an mitan bann nou fò. Nan bann nou fò. Se nan bann nou fò. M pa wè. Gen lè l sispèk m nan jaden an, m ap veye l. M a prale. M gen pou m al vizite lòt ti jaden an. Men fò m jwenn ansanm avè l kanmenm. Fò m jwenn, fò m jwenn ansanm avè l. M p ap di anyen. Mwen menm, fòk mwen moutre Ti Brazo ki moun ki rele Tonton Sifwadyè. Antouka, mwen menm, mwen m ale. Fò m jwenn ansanm avè l. Cuéntame, negra. Emocionada que estoy. Emocionada. No más que yo. En serio. Tú viste que yo te dije a lo primero, no me falle. No. Esa pramba. Yo te dije, tú saltas, yo salto. Encima ahora, mi amor, todo el gusto de mi vida. Bueno, oye lo que vamos a hacer. Tú tienes que ir de una vez. Oh, de una vez. Como él está ahí. Bajito, bajito. ¿Serio? Claro, porque... Mira, tú lo que vas a hacer es que te vas a ir y yo me voy a poner normalmente a hacer mis cosas. Oh, porque la abogada cuando vuelva ya a firmar, sácale lo de ella que yo te dije, rápido. Que no me falle. ¡Ey! Ya tú sabes. Como él está ahí, hay que movernos rápido. Sí. Entonces, ya tú sabes, cuando la abogada llegue, tú frenas de una vez calladito, nos vamos para el banco, ya tú sabes, pero... Voy a cambiar de jipeta, yo no sé tú lo que tú vas a hacer. Ay, mi amor, si tú supieras tantas cosas que voy a hacer. Ese pago me cree que va a gozarse ese cuarto encima de nosotros, no. Jamás, nunca. Bueno, te veo. ¿Oíste? Ok, me voy. Waw, tout kò m fè m mal mesye. Mesye. Ti jennonm nan pa gen konpasyon pou mwen non. Menm si tout bagay gen pou pale vre, menm si m wè madanm nan ak tout Jeffry, mwen m pa konn nan kisa yo ye, men yo gon pale fen, depi m rantre a yo kanpe yo pa pale ankò, men tout bagay bon pou ale. Ti jennonm lan kenbe m li kraze m wi mesye. Se yon mwen m konnen m te bon lontan, m ay fon kout pye pou m atche mesye, nèg la pran m devan lè li keyi m, si se pa nèg yo la m mouri, bon kote m ap atche, nèg la kraze m. Tout kò m fè m mal. Antouka papa, jou m jwenn avè l ankò m kwè m ap tou kraze l. M ap kraze gagè pou baryè kòman on di. Tout kò m fè m mal. Nèg la senpman li pran m se se ko se ko brr ale mwen m go hehe bay fè yon vye kout pye papa. Pa bon. Tèt chaje. Nan lari a m wè kote moun sa yo afè. Nèg la tap touye m. Tèt chaje tout sa la. Gras. Rive nan vye jaden an kounye a. M soti nan fou chabon an. Oh! Alò m soti nan vye fou chabon an. Ti visye ap bay pou ti bazo a. Li gentan vann premye pati chabon an. Nan vann li gentan vann li an, li pa banm yon goud. Kounye a e vye ti pye yanm pou m oblije fouye ti pye tayo pou m ay vann lavil pou m ka pote pou Don Dèdè. Malgre Don Dèdè a li e sèl vakabon li wè pou li fè men m ap jwenn avè l tou. M ap jwenn ansanm avè l. M ap jwenn ansanm. Mon neve pòdyab, se li ki avè m nan tout vye aktivite. Nan tout vye aktivite mon neve la ansanm avè m nan chanje vye bèt, nan sekli, Li toujou la ansanm avè m. Ton Dèdè li pran pòz di, lè l Pòtoprens m voye l etidye, se afè fanm ay la li regle. E, antouka te m ale, m pral fon poze lakay la la, talè pou m vin nan vye jaden an. Priye Bondye pou l gade lavi Don Dèdè nan Pòtoprens. Paske Pòtoprens sa se yon kote pyèj. Si l aksepte, li pran tout desepsyon sa yo pou mwen. Kisa m fè l, li toujou la. Mwen menm pou pwòp tèt pa m, m pa aksepte yon moun fè m desepsyon. M ap mache dèyè l konsa, m ap fè chen nan bri konsa. Men li menm, tout sa m fè l, li toujou dèyè m. Tout sa m di l, li toujou la. Malgre sa, li toujou la, l ap men paske lanmou, lanmou e konsa. Depi w renmen moun nan, li toujou konsa. Gen si w bay seye li konsa. M gen pou m soti kanmenm. Genlè moun pa m nan sa. E konsa la ye. Fout fele tèt ou a wòch la. E nan bann ou bon, e pou te kanpe tou, wè m pa t konn kase de pye w, e nan bann ou bon. Fele tèt ou a wòch la. E m gen pou m jwenn ansanm avèk ou menm ak tout konpayon w la, ti visye. M ap jwenn ansanm avè w. M ap jwenn ansanm avè w. Ou vin sere la w panse m pa t ap jwenn avè w. M ap jwenn avè w kanmenm, ti vòlè. W ap mache fè pran pòz di konsa w gen bann, ou gen bann, ou gen bann. Bann dewat. M ap jwenn avè w. Men pou te kanpe, m te kase de pye w. Ou te kanpe. Non, e pou jwenn avè m. Jwenn avè m. Jwenn avè m. Non, jwenn avè m. Non, e pou jwenn avè m. Jwenn avè m. E pou jwenn avè m. Non, e poukisa w pa kanpe? Non, e pou te kanpe. M ap jwenn avè w. Non, men pa gen pwoblèm. Syè, gad yon presyon m bay misye, mesye. Bay misye, si misye lage, lage wòch sa nan kann tèt mwen, mesye, li kraze m wi. E m fout nèg la presyon an kanmenm, nèg la pran mesye. Se sa k fè yon moun toujou gen may. Flanke nèg la, m bon sou li nèt. Bon, kounye a m pran kwiz li nèt kote li pase m ap kouri dèyè l. M bon sou li. Sa m ap fè ansanm frè mesye pou nou mesye mesye. Epi m rale wòch la konsa mesye, kote wòch konn goumen a zam? M rale wòch la konsa mesye, nèg la ak gwo zam nan men, m rale wòch la. Atcha! La te trè trè li te pran pou mwen, m ta pran wòch la mwen menm. Jis lè m te pran wòch la gade nèg la t ap gentan mete m atè. Atcha mesye o! Atcha mesye! Se kote w te ye? Bon, bò tonton an, m te moute anlè a. M te moute anlè a. Tout pati e bò tonton, tout pati e bò tonton. E pa vre, e pa vre. Èske w manje? Èske w manje? Non, non, m.